Gloire à Dieu. Alelouya, glwa. Alelouya, glwa. Gloire à Dieu. Ala ou gran, Seyè. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Bondye Abraram, Bondye Izarak, Bondye ki fè syèl avèk tè a, nan lè sa Seyè, men nou chita nan prezans ou. Kote nou rekonèt e pa gon lòt kote ankò, nou rekonèt Seyè pa gon lòt sous ankò. Nou rekonèt Seyè se ou menm ki Bondye nou, se ou menm k ap dirije lavi nou. Se ou menm k ap kondwi nou nan lè sa Seyè, men nou pawòl ou ki pral pale, nou mande w ke gras ou e kapab pran premye plas ladann Seyè, e atravè mesaj sa a e tout moun Seyè, e kapab tande lapawòl ou, e konsa laglwa w va manifeste, paske se Bondye w ye. Nou konte sou ou Senyè, ke chak zanmi oditè, oditris ki gen pou tande nou, ki gen pou pataje pou nou, e ke gras ou kapab kouvri yo an abondans Seyè, e ke laglwa w kapab manifeste. Nou konte sou ou Seyè, fè sa pou nou, nou pa priye w paske nou bon, men nou dign, men nou priye w nan non presye de Jezi Kris, a li sèl sa laglwa o syèk dè syèk. Amèn. Gloire à Dieu. Alelouya, glwa. Zanmi oditè, oditris, e ki gen pou koute nou, e nou salye w a la glwa de Dye, e ke gras Bondye antre lakay ou, ke gras Bondye kouvri w, ke gras Bondye vlope w. M pa konnen nan kisa w ye, m pa konnen kisa w ap pase, men yon sèl bagay, nou mande ke gras Bondye kouvri w kote w ye a. E ke gras Bondye libere w. E ke gras Bondye kase tout chèn ki mare w. E se zanmi w, Frè Luckson Joseph, e ki parèt sou paj sa ki se e radyo e tele Ansyen Levanjil la. E alò, e nou gen yon tèm ki vrèman gran aprè midi a ki di nou, e sispann imilye moun. E pou nou kapab e sispann imilye moun. Alò nou pral pale a la glwa de Dye, alò se pa etid, byen ke nou fè etid e sou yon paj, yon lòt paj ki rele Sèvitè Bib Kreyòl la, men se pa etid ke n ap fè, se la pawòl de Dye e n ap preche a la glwa de Dye. E nou pral e li labib, e nou pral li labib, n ap fè premyè lèkti pou ou, se nan Lik 7 vèsè 36 a 50. Lik 7, Lik 7, nou pral fè lèkti pou ou, a la glwa de Dye. Lik 7, le vèsè 36 a 50. Yon Farizyen te envite Jezi vin manje avè l. Jezi ale lakay Farizyen an, li chita bò tab la pou l manje. Vèsè 37. Nan lavil sa a, te gen yon fanm movèz vi. Lè fanm lan pran nouvèl Jezi t ap manje lakay Farizyen an, li pote yon ti boutèy fèt ak alba plen odè. Li mete kò li mete kò l dèyè bò pye Jezi. Li kriye, li kriye. Apre sa, li siye l, apre sa, li siye l ak cheve l, li bo pye l, epi li vide odè a sou yo. Lè Farizyen ki te envite Jezi a wè sa, li t ap di nan kè l, Si nonm sa a te yon pwofèt vre, se pou l ta ka konnen ki kalite moun fanm, ki kalite fanm sa a k ap manyen l. Li te konnen ki kalite vi fanm sa a t ap mennen. Lè sa a, Jezi pran lapawòl, li di konsa, Simon, mwen gen kichòy pou m di ou. Simon reponn li, Mèt, ou mèt pale. Vèsè 41. Jezi di li, Vwala se te de moun ki te dwe yon nonm ki te prete yo lajan. Premye a te dwe l 500 goud, lòt la te dwe l 50 goud. Si ni youn ni lòt pa t gen dekwa peye dèt la. Lè sa a, nonm lan di yo, Yo pa bezwen peye dèt la ankò. Kilès nan de sa yo ki va renmen n plis? Simon reponn, Mwen ta kwè se nonm ki te dwe plis la. Jezi di l, Ou byen reponn. Epi li vire bò fanm nan, li di Simon, Ou wè fanm sa a? Mwen antre lakay ou, ou pa menm ban m dlo pou m lave pye m. Men li menm, li lave pye m ak dlo ki soti nan je l. Apre sa, li siye l ak cheve li. Vèsè 45, Ou pa bo, ou pa t bo m lè m te antre lakay ou, men li menm, depi mwen antre, se bo l ap bo pye m. Vèsè 46, Ou pa vide lwil sou tèt mwen, men li menm li vide lwil sou pye m. Se poutèt sa, mwen di ou, li fè tout bagay sa yo pou montre jan li renmen m anpil, paske yo padone li anpil peche. Men, yon moun yo padone yon ti kras peche, se yon ti kras l ap montre jan li renmen m tou. Apre sa, li di fanm nan, Peche w yo padone. Vèsè 49, Moun ki te chita bò tab la avè l yo pran di nan kè yo, Ki moun nonm sa a ye menm pou l padone peche? Men, Jezi di fanm nan, Se konfyans ou nan Bondye ki sove w, ale ak kè poze. E wi frè m avèk sè m yo, se konsa e nou gen tèm nou ki di e sispann imilye moun. E nou gen tèm nan ki di nou e sispann imilye moun. Alò se pa yon pawòl ke nou vin avèk yo pa t konn tande, e men se son pawòl ki gentan ekri deja e nou li l, alò nou la pou nou preche la pawòl de Dye e se konsa ke nou vini avèk sijè sa a pou ou e pou mèt levanjil la, sa se mèt levanjil la menm ki kite l ki se Jezikri de Nazarèt e sa vle di ke li kite tèm sa a pou nou e pou l kapab di nou e sispann imilye moun. E paske nou wè istwa a esplike nou klè, li di nou Jezikri te antre kay yon Farizyen. E nou konnen Farizyen pa gon bèl lè avèk Jezi Kris. Nou konnen Farizyen, direktè lalwa yo pa t gen yon bon lè avèk Jezi Kris. Men il sifi ke li envite Jezi Kris, e Jezi Kris li menm li asepte ale lakay li. Li asepte ale lakay li byenke ou gentan konnen ke tout istwa yo se menm nèg sa yo ki te kloure Jezikri, se menm yo menm tou ki te fè konminezon sou do Jezikri. Men sa m renmen nan vèsè a, e yo te li te envite Jezikri, e Jezikri ale lakay li. E sa m renmen ankò nan vèsè a, li bay Jezikri manje, epi Jezikri chita l ap manje. Sa vle di ke ou wè Jezikri li menm, e li pa t imilye moun. E si m ta poze w yon kesyon, m ta mande w, e ou menm k ap imilye moun nan, e ki kote w jwenn li? E ki kote w jwenn sa? Sa vle di ke mèt la li menm yo envite li, epi li ale kay yon farizyen, epi menm kote l kay farizyen an, epi se konsa yon fi movèz vi li menm, li apwoche bò kote Jezi Kris, epi fi sa a lage kò l bò pye Jezi, epi fi sa a li menm, li kòmanse kriye nan pye Jezi Kris, e lè l ap kriye yo, gen anpil dlo k ap soti nan je li, e dlo sa yo li menm, e tonbe sou pye Jezi Kris, e menm kote a Jezi Kris pa pouse fi a, dèske fi a se te yon fi movèz vi ke l te ye, men Jezi Kris li menm te kite fi a pou l te kapab wè e ki atansyon fi a te gen, li te kite fi a pou l wè ki atitid fi a, epi se konsa li menm, e fi a kriye, epi li lave pye Jezi, e dlo yo e tonbe sou pye Jezi, li lave li, epi fi a pa t pote yon sèvyèt non, men fi a te gen cheve li, avèk menm cheve l, epi li siye pye Jezi Kris, epi kounye a li pral vide yon odè ki vann byen chè e sou pye Jezi Kris. Sa vle di ke ou wè ou menm k ap imilye moun, ou menm k ap imilye moun nan legliz, e sa li menm li pa li li hors de la loi avèk e sa Bondye kite, e sa k wè nou wè legliz jounen jodi yo, li plis pou lòm ke l pou Bondye. E sa vle di ke e si nou te kapab wè nan menm sa, sa vle di menm kèlkelanswa vi moun nan, kèlkelanswa eta moun nan, e moun nan ka fè ofrann bay Bondye. E men jounen jodi a, gen legliz depi w nan peche, depi vi w pa dwat, yo pa resevwa ofrann nan men w, men sa se legliz lòm li ye. E men legliz Bondye a, sa vle di ke legliz Bondye a kèlkelanswa jan moun nan ye, e moun nan bay pou laglwa de Dye. Alò se sa k pou wè tou moun nan p ap resevwa lajan an nenpòt kouman nan men w, paske l konnen lajan sa a ka fè efè sou li. Paske se li k pral manje l, se pa afè legliz li pral fè avè l, se lajan pou l manje avèk madanm li, pitit li, e sa vle di ke li manje l. E genyen tou pa resevwa. Men yon legliz ki vrèman legliz Bondye, e pa gen bagay sa a ladan l. E pa gen bagay sa a, e paske fi a li menm Jezikri pa t repouse l, e byenke li te yon fi movèz vi se vre, men Jezikri pa t repouse l, e Jezikri te asepte l pwoche bò kote l, e Jezikri te asepte tou, e pou fi a te lave e pye l avèk dlo k ap soti nan je l, e l te asepte ke lwil ke l t ap vide sou tèt li a. Li asepte. Li te asepte, Jezikri asepte, epi menm kote a, e gen youn e nan Farizyen yo ki pwoche bò kote e Jezi, e k ap di nan kè l, e si Jezikri te konnen kiyès fanm sa a ye, e li pa t ap kite fanm sa a pwoche bò kote l, li pa t ap kite fi sa a li menm avanse pre l, paske fi sa a pou sa l ap mennen, pou jan vi sa a, e vi e fi sa a ye li menm, li pa ta dwe pwoche bò kote l. Men Jezikri, Jezikri te konnen kiyès fi a ye, men se lòd Jezikri sa, e se pou l pa imilye, e li oblije pa imilye fi a, e li te dakò pou fi a fè tout bagay, e ou menm, e n ap repoze w kesyon sa ankò, ou menm k ap imilye moun e anndan legliz, e ki kote w wè sa? E poutèt moun nan e poko fè lapè avèk Kris, lè l vini ou tou pa vle l antre anndan asanble a, ou tou pa vle ba l chèz, e depi moun ki kanpe nan pòt yo, yo gentan ap twaze l poutèt cheve l long nan. E kote w jwenn bagay sa? E kote w jwenn li? E poutèt fi a ap antre legliz, poutèt rad li e on ti jan kout, ou di m èske l mete pantalon, ou di l pa p antre. Kote w jwenn bagay konsa? Mesye legliz la pa pou nou l ye. Nou pa t mouri pou legliz la. E nan Jan 10 li di, Je suis un bon berger, un bon berger donne sa vie pour ses brebis. Ou pa t mouri pou legliz. Ou pa ka ap sere boulo tout moun konsa. Ou pa t mouri pou legliz, frè m. Bondye mete w kòm yon jeran. E Bondye mete w kòm yon jeran, kounye a la, w ap veye, men ou pa ka mete pase sa Bondye di w mete. Paske ou pa t mouri pou legliz, e si w ta gen pou mouri, e pou tèt ou t ap mouri, menm pou madanm ou p ap mouri, menm pou pitit ou p ap mouri, ou p ap mouri pou li. Ou ta pral nan vèsè e ki di aime ton prochain comme toi-même, ou t ap di ou pa ka mouri pou madanm ou, ou pa ka mouri pou pitit ou, m pa kite di w kilè ou ta pral mouri pou moun ke ou pa rekonèt. Ah mesye li ta bèl pou nou ta tande mesaj sa yo paske paske gen yon jan ke n ap fonksyone avèk legliz, nou vin sanse ke nou sansib plis pou legliz la pase mèt levanjil la. Enhen, e gen kèk bagay ou oblije ba l pase. E gen kèk bagay ou kite l pase. E poukisa ou kite l pase? Levanjil la e pa pa w li ye. Ou pa t mouri pou levanjil, se ou vin jwenn levanjil la la, levanjil la gran pase w. E w ap sezi wè levanjil la k ap chante antèman w. W ap sezi wè e lè ke ou resisite se levanjil la k pral jije w ankò. E w ap sezi wè sa, e sa kwè m te di sa, e w ap sezi wè w achte Bib la pou lajan w. Ou achte chan desperans la pou lajan w, epi e dènye jou a se li k pral jije w, li k pral kondane w. Paske ou itilize l mal. Ou fè sa l pa di w fè. Ou pale, e jan l pa di w pou w pale, ou ale kote li pa di w pou w ale. Ou imilye moun. E ou pa jwenn sa nan Labib. Ou pa jwenn li okenn kote, kote ke lè Jezikri te sou latè, l te imilye yon moun. Men jounen jodi a, e depi la, depi ou pa ka bay ladim, ou pa ka bay ofrann, ou p ap dirije legliz la. Ou p ap preche ladan l. E yo kenbe katoutou. E menm sanksyon si w betize y ap ba ou. Yo di w se vòlè w ye. Wi nan Malachi 3 vèsè 10, li di pote tout ladim nan ba w non, e sispann vòlè m wi, moun nan vòlè vre men e pa ou l vòlè. Dayè, e pa ou l vòlè, l vòlè papa l, ou pa gen anyen pou w wè nan bagay sa. E men pou ka imilye moun, ou toujou ap chache vèsè pou w klouwe yo. E w ap klouwe yo, e yo menm si yo pa konnen tou kote w klouwe yo, yo tou rete klouwe la. Ou pa wè nan labib kote ke Jezikri te imilye moun. E Jezikri te konnen e kiyès fi a ye, men l pa t imilye l. E nan menm vèsè sa a, ou wè menm yo menm, e lè Jezikri di yo konsa, e fi a ou mèt ale peche w padone, menm yo menm yo di konsa, e kiyès? E ki moun ki gen dwa pou ta padone peche moun e ki sou latè? Sa vle di ke yo envite Jezikri a ale lakay yo, gen nan yo menm menm konnen yo pa konnen ki moun Jezikri ye. E gen nan nou menm ki pastè menm konnen nou pa konn Bondye. E nou gen tit vre, nou gen tit bishop vre, nou gen tit tout, e tout gwo tit yo vre, men nou pa konn Bondye. Farizyen yo envite Jezi Kris, men yo pa konnen kiyès ki Jezi Kris. Yo gen legliz nan men yo, yo gen foul moun devan yo vre, men yo pa konnen Bondye. Men fi a, li te konnen kiyès Jezi Kris te ye. E sèlman li te nan yon sitiyasyon, li te nan yon eprèv, li t ap fè yon movèz vi. Li t ap pase nèg sou nèg. Men ou wè, an reyalite, e gen anpil maladi ke ou jwenn ke moun yo ap fè, gen anpil bagay ou wè moun nan ap fè, se pa li ki ta vle fè l, men se Satan ledyab ki itilize l. E w ap gade, ou wè Jezikri te geri yon dam ki te gen 18 an kokobe, men l pa t kokobe nesans, men se yon dyab ki te fè l kokobe. E gen de moun ou wè k pa ka rete avèk yon sèl gason, e pa fòt li. E gen de fi tou, ou wè k pa ka rete avèk yon sèl mari, se pa fòt li. Men se yon espri li ye. E poutèt sa Labib di nan Matye 7 la, e li di nou pa jije. Matye 7 vèsè 3 a, li di nou, e pa jije moun pou Bondye pa jije nou. E ou wè Jezikri li menm, e li pa t jije la. Ou wè Jezikri pa t jije. Jezikri te asepte. E kite m di w, e si m ta di w sa m ap di w la, ou ka pral sezi, men m ap konfime l pou ou. E gen de moun ki poko fè lapè ak Kris, yo gen pi bon kè pase pastè. Gen de moun ki a zam nan men yo, yo gen pi bon kè pase evanjelis. E gen de fi ki nan plase, yo gen pi bon kè pase madan marye. E gen de fi tou, li plase, men gen de sa madan marye ap fè, l pap fè l. E gen de fi tou, e gen de fi tou, e sa vle, e li poko, menm lè l poko marye, menm lè l nan peche se vre, e sa vle di ke li gentan yon egzanp deja, men sèlman l gen yon ti anpechman. Wi, l gentan yon ti anpechman. E gen nan nou menm tou ki marye lakay nou. Ki marye lakay nou, gen de bagay ke n ap fè, e moun ki poko marye p ap fè yo. E ou menm poutèt ou konnen ou marye, ou ap bag nan dwèt ou, e tout moun konnen w se tifi fidèl ou ye, epi ou gen de, twa, kat moun. Men sa ki nan plase ak gen yon sèl moun nan. Li miyò. Li ka rete nan sitiyasyon li poko marye, men e pa akò poutèt ou marye, ou gen bag nan dwèt ou a, epi ou menm w ap imilye sa k pa genyen nan. E mwen lè m ap pale konsa, se lè m ap pale konsa, se pa kòmsi, e pa kòmsi se yon voye moute l ye. Li pa yon voye moute l ye, men se labib li ye. Fò nou preche levanjil. Ou gen dwa di, anben nèg sa k ap preche la, anben genlè l marye de fwa. Genlè nèg sa se yon vakabon l ye, ki fè l ap, non, men se labib m ap preche. E labib m ap preche. Wi se labib m ap preche, gras a Dye nou pa rive nan eta sa yo. Nou pa rive nan eta sa yo, e si w ta bezwen konn plis enfòmasyon de nou, nou gen yon lòt paj ki rele Sèvitè Bib Kreyòl la, al branche l wa konnen. Sa vle di ke levanjil la pa pou mwen. E m ka preche levanjil la vre, m ka kouri machin nan vre, m ka bay gaz sou machin nan, men machin nan pa pa m. E gen nèg yo, poutèt yo sou machin nan, poutèt tout papye machin nan e nan men yo, e yo konn machin nan pou yo. Non mesye, machin nan pa pou nou. Se prete yo prete nou, se woule yo di nou woule machin nan. E lè n ap woule machin nan, e fò nou mèyè pran prekosyon, pase gen yon chèk, gen yon echèk machin nan pran, y ap poze w kesyon. Ou gen dwa pastè legliz la se vre, men legliz la pa pou ou. Legliz la pa pa w, se travay w ap travay, legliz la pa pa w vre. Mèt legliz la rele Jezikri de Nazarèt. Gen de moun ki poko fè lapè avèk Kris ki gen pi bon kè pase nou mesye. Mwen menm, e gen lè n ap wè bagay sa yo nan labib, yo ba nou tèt chaje men nou oblije l. Nou oblije yo. Lè w ap gade ankò nan Matye 7. Lè w ap gade nan Lik 7 vèsè premye a 10, ou wè kote Jezikri li menm, li te kontre avèk yon gwo, avèk yon chèf kaptenn lame women yo, yon gran chèf, e ki kontre, ki tande y ap pale de Jezi Kris. E nèg sa a li menm li te sitèlman kwè nan sa yo rele Jezi Kris la. Li te sitèlman dakò l. E li voye yon moun kote Jezi Kris. E li di yo konsa, e di Jezi Kris konsa, li gen yon domestik ki malad. E kisa pou Jezi Kris fè, kisa Jezi Kris ka fè pou domestik sa a? E Jezi Kris voye di l, ebyen m pral lakay, m pral lakay, m pral lakay ou. E nèg la reponn, li di konsa, e m pa dign pou ta antre lakay mwen. E m pa dign e pou m ta kapab e antre lakay mwen, men sèlman sa. E m gen domestik mwen ki sou lèzòd mwen. Lè m pale avèk yo, yo tande m. E sa m di yo fè, yo fè l. Ou pa bezwen antre lakay mwen pase m se yon nèg ki plen peche m ye. Men sèlman kanpe kote w ye a, epi lonje men w. E epi domestik la va geri. E lè Jezikri fè sa, l voye je l, li gade, e li gade foul la. Li di, m pa jwenn yon moun nan pèp Izrayèl la ki gen konfyans pase nèg sa a. M pa jwenn yon Jwif ki gen konfyans pase nèg sa a. E nèg la potko fè lapè avèk Kris, men li te, men l te konnen, e li te mete espwa l nan Jezi Kris. E gen nan nou menm ki anndan legliz, n ap fè jèn maten, jèn midi, jèn aswa, men nou pa konn kiyès ki Jezi Kris la vre. Nou pa konnen l. N ap mache, n ap preche vre, n ap chante, n ap danse, men nou pa konn kiyès ki Jezi Kris la. E tandiske bòkò a konnen l. Bòkò a poko fè lapè ak Kris, li gentan konnen kiyès ki Jezi Kris. Manbo a poko fè lapè ak Kris, li konnen kiyès ki Jezi Kris. Ou wè gen bòkò ki gen respè. Gen, gen, gen anpil bòkò ki gen respè pou la parole de Dieu. Men nèg ki abiye, ki pran pòz, e, ki pran pòz, e, e pastè, bishop yo, epi yo pa gen respè pou la parole de Dieu. Yo, yo pa gen respè pou sèvitè Bondye. Men, ò, e moun ki poko fè lapè avèk Kris gen respè. E pou, e, e pou sèvitè Bondye, lè, lè nèg la poko fè lapè avèk Kris, lè l ap di w bonjou, tou prèt a met ajenou devan w. Depi nèg la wè w a Bib, a chan desperans, li gentan rele w pastè. Menm lè w pa t konn yon grenn vèsè ladan l, paske li respekte w poutèt sa w pote a. Men anndan legliz la, w a sezi wè w gwo predikatè. Ou gwo evanjelis. Wa sezi wè yo pa gade w, yo pa gade w tankou yon twal y ap siye legliz la. A, wa sezi wè sa. E poutèt sa Jezikri te di, e, e m pa jwenn yon moun, e nan pèp Izrayèl la ki gen konfyans nan mwen konsa, e nèg la potko fè lapè avèk Kris. Epi Jezikri di, ou mèt ale. E lè w rive lakay ou, w ap jwenn domestik la geri. E lè l rive vre jwenn domestik la geri. E sispann imilye moun. E pa pase moun nan poko fè lapè avèk Kris ou konnen. Ou, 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 ou konnen l pa konn Bondye, l konnen l. Men gen de pafwa l nan chèn nan, li poko ka pete chèn nan, li poko ka kase chèn nan, se sa k fè dyab la kenbe l la toujou. E m pi kwè, kot m ap pale a w la, m pi kwè nan, nan, nan yon nèg ki, ki pase nan mond envizib, lè l ap preche, lè l ap preche levanjil, ke yon nèg, ke, ke, ke yon nèg ki fèt depi l fèt, li tou, li tou levanjil. Paske moun sa li menm li pa konn valè levanjil la. Li difisil anpil si e pa yon si e pa yon apèl. Si yon si e pa yon apèl espesyal pou moun sa konn Bondye, li difisil anpil. Paske depi l leve, se anndan levanjil la l ap danse, l ap vole moute, li sesi, li poko batize, li gentan ap dirije, li gentan ap preche. Moun sa antre nan levanjil, li pa li gon bagay nan men l men l pa konn valè l. Men moun ki vin esi jwenn Kris la, li gentan pase mizè. Li gentan pase tray deja. Li gentan pase anpil tribilasyon. E depi w wè l antre, l antre nèt, l ap difisil pou l soti. Paske l te gentan deyò a deja, li konn jan solèy la cho. Li, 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 li konnen jan lapli a fò deyò a, depi l gentan antre, li difisil pou l soti. Li difisil pou l soti. E kote w jwenn? E kote w jwenn bagay sa a? E afè imilye moun nan kote w jwenn li? Ou gen dwa di m, ou, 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 gen, ou gen dwa, ou gen dwa di m, ou, e, ou te gen dwa di m ou jwenn li, e, apot Pòl te di sa. Apot Pòl t ap pale, li te di soti nan mitan yo, separe n avèk yo, pa manyen anyen nou pa dwe manyen, pa touche anyen nou pa dwe touche, lè sa a mwen menm m ap resevwa nou. E sa vle di ke apot Pòl te di pèp la sa. E, e, li te di yo, sa vle di ke, e, moun nan, e, poko, li poko, e, fè lapè ak Kris, w ap byen avè l, ou p ap imilye l, men, e, sèlman, sèlman se lè w kontre ansanm avè l, ki konvèsasyon nou pral pran. Se nan konvèsasyon an, ou pral konnen ki konvèsasyon l pral pran ansanm avè w. Pa, pa, paske, e, e, e nan konvèsasyon an pou sa ye, e se sa k fè w wè gen anpil moun ki poko janm ka fè lapè avèk Kris. E grenn vèsè sa ki voye yo nan raje. E, e nou gen pou nou fè etid, e, e sou lòt paj avèk grenn vèsè sa a. E pou nou moutre w poukisa apot Pòl te di l. Paske si pa gen konvèsasyon, se si nou pa nan pale, e p ap gen konsyans. Se, se nan pale pou nou pale, epi pou nou wè bagay la. E, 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 e di limyè pa mele a fènwa. Si limyè pa mele avèk fènwa, kòman fènwa ap fè, kòman fènwa ap fè vin limyè? Wi, se fènwa, se limyè, se sèlman lè fènwa kontre a, avèk limyè, epi w wè fènwa a kouri pou limyè a. M pa gen pwoblèm, e pou m byen avèk moun ki poko fè lapè a Kris la, pou m byen avèk bòkò a, men m pral, m pral degaje m pou m fiyanse sou li, m pral degaje m pou m pote viktwa. Ilèvrè nèg la te mèt t ap pale vye koze, men depi m antre m ap pale avè l, li pa ka pale menm jan ankò. E depi m ka antre, depi m refè sa m antre, l ap pale de fi, l ap pale de kijan l kouche fi, nan ki otèl, mwen m parèt avèk yon lòt sijè de labib ansanm avè l. Wi, m gen dwa di w, Eklezyas di mesye, wi, w ap pale de fi, mesye, mesye m felisite nou, e nou bon jènjan vre, e nou bon jènjan, pase jan w ap di sa ou kouche entèl, ou kouche entèl, ou bon jènjan vre, men Eklezyas di konsa mesye, pwofite jenès nou yo, nou mèt pwofite nou, ale kote nou vle, manje sa nou vle, fè sa nou vle, men pa bliye, Kris la gen o dènye jou a pou l mande w kont pou nanm ou. M gen dwa di jèn gason, ou, sa w ap fè a ou nan tan w, men bat pou solèy la pa kouche sou ou. Bat pou solèy la pa kouche sou ou, e gen de pafwa, gen de pafwa tou, ou bezwen preche levanjil la, se bò kote w, bò kote yon tab domino ou oblije al kanpe. Ou oblije al kanpe la w ap swiv, e pa domino, e pa domino a k enterese w. Men w ap bat pou wè si yo ta ouvri yon pawòl, epi ou menm pou w antre nan konvèzasyon, pou w antre avèk levanjil. Paske ou menm depi w antre se a levanjil w ap antre. Enhen, se a levanjil w ap antre. Bon menm lè w te pran domino a, w fè 2 kout domino, ou p ap chita vin fè jounen nèt. E sa k wè levanjil la gen anpil moun ki nan fènwa, e se jan nou konprann levanjil la. De ti grenn e ki te fèt yo anndan levanjil la tou rete la, sa k te deyò tou rete deyò, si Kris la vini tou a p ap pèdi, e malgre yo anndan an vi yo pa bon. Vi yo pa pwòp menm lè yo anndan legliz la. Yo anndan legliz la vre kè yo pa pwòp. E lè w ap gade, lè w ap gade, lè w ap gade nan Lik 19 ankò, vèsè premye, ou wè kote ke e yon nèg yo te rele Jache li menm. Jache se yon vòlè ke l te ye. E Jache t ap fè anpil bagay ki mal. Men il sifi ke li fè entèlijan, l tande y ap pale de Jezi Kris. Li di nèg sa fò m wè l. M ta renmen wè l, m pa vle se pale pou y ap plede pale m de nèg sa, men m ta renmen wè nèg sa avèk je m. E menm jan gen de pafwa, ou wè lè moun nan ap ranpli avèk Sentespri. E pa gade pou w ap gade kijan moun nan ranpli avèk Sentespri, men fè efò pou Sentespri kapab ranpli w tou, e pou w kapab wè pouvwa Bondye, pou w kapab wè otorite Bondye, pou w kapab wè grandè Bondye. Pase otè a chante, li di prezans Bondye pi dous pase myèl, e prezans Bondye, e li menm gade non, e pi chè pase lò. Sa vle di ke lè w goute pre, menm lè tout sa w te konnen sou latè, gen yon bagay n ap di ki dous sou latè, li pa dous vre! Prezans Bondye pi dous pase l, pase sa w wè a, sa w ap fè a, sa w renmen fè a. Se Bondye k mete l nan ou monchè. Li pa pi bon pase Bondye, men lespri w anpè. E lè w ap mache avèk Bondye, lespri w anpè. E lè w konnen, lè twonpèt la ta sone, ou konnen ki kote ou pral pase letènite w. E sa w bezwen wi frè m, e pa anpil lajan non, e pa anpil lajan w bezwen non, men w bezwen prezans Bondye. E poutèt sa w oblije w pa ka imilye moun nan, byenke l poko fè lapè avèk Kris, ou toujou ap chache pale ansanm avè l, ou toujou ap ramne l pou w wè si kè l te ka anpè. Pase toutotan ke ou poko gen Jezi nan lavi w, lespri w pa anpè frè m, lespri w pa anpè vre, paske lespri w pa gen kote pou l repoze. Lè Jezikri antre lakay Jache, e Jezikri li menm, e kòmanse pale avèk Jache, epi Jache li menm, li pran konsyans, li di gade non, e m te konn fè moun yo e peye konbyen fwa, 3 fwa lavalè, m pral remèt tout sa m te genyen. Jache kòmanse separe e byen l te konn vòlè yo bay pòv yo. Sa vle di ke se e pwoblèm sa. Gen de pafwa, e gen moun ki poko konvèti, e paske nan zòn bò lakay ou, ou pa konnen levanjil vre, ou pa konnen levanjil, ou di ou p ap pale avèk manbo sa, ou di ou p ap pale avèk moun sa, poutèt li nan peche, poutèt li pèlen, poutèt li nan, li pran desim, li masisi, ou di ou p ap pale avè l, e paske ou poko konn levanjil, okontrè se moun sa pou w pale avè l, e moun sa pou w apresye, e moun sa pou w chache zanmi l, e moun sa w chache konprann li. Gen byen de pafwa, li gen dwa fè w malonèt, ou fè kòmsi w pa konprann malonèt li fè w la, ou fè kòmsi w egare, gen de pafwa l voye pren, ou fè kòmsi w pa konprann, paske w gen yon bagay w ap fè la, ou gen yon misyon w ap fè la, ki misyon w ap fè? Ou gen yon kanpay w ap mennen, lè w ap mennen kanpay, menm lè yo voye wòch sou ou, sa pa vle di w anyen, menm lè y ap imilye w, sa pa vle di anyen, paske w ap mennen kanpay, men kilè w pral konnen, kilè moun sa pral pran oserye e lè l fin sou pouvwa? Wi, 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 gen de bagay toutotan ke moun nan poko fè lapè avèk Kris, li gen dwa ap fè w li, ou pa janm retouche l, ou pa janm repete l, men sa w te di k pa bon, men sa w te fè k pa bon, men bagay la anndan w, bagay la la l ap li anndan w, men kilè ou pral pale ansanm avè l? Se lè l vin asepte Kris kòm sovè pèsonèl li, li vin asepte Jezi nan lavi li, epi ou pral di frè m, ou pral di sè m, ou sonje lè m t ap preche w levanjil la, ou sonje sa w te di m nan, byenke frè m, mèsi Bondye m pa t fache, ye, men si m te fache lè a, byenke anndan m te gen yon bagay k ap debòde, men m pa t pran sa pou ka, paske m konnen yon lè w gen pou w temwaye. Lè w te di m sa, l pa t mete m byen non, men kounye a l mete m byen, paske m atenn avèk objektif mwen. Ou mennen nanm nan vini a la repantans. E Jak di sa, Jak di a chak fwa ou mennen yon moun a la repantans, e Bondye padone konbyen peche sou tèt ou. E sa kwè a chak fwa e ou envite yon moun, ou preche yon moun lapawòl, e Bondye li menm, li gen yon tit de peche ke l ap retire sou tèt ou. A chak fwa ou kanpe, w ap travay pou Bondye, Bondye li menm, li gen yon tit de peche ke l efase sou tèt ou. Ebyen, lè Jezikri te antre kay Jache, e se la ke Jache pral repanti. E si Jezikri pa t antre, Jache pa t ap repanti. E gen de moun, e pou l repanti, se nan konvèsasyon pou w antre avè l, e nan pale pou w antre avè l, e nan dousi, e nan tèm dous li. Gen de moun ki te fè yon bagay, li pa moun legliz, e pran tò a met sou do w, e pase pran tò a mete sou do w, e di se ou ki te gen rezon, ba l rezon an la non. E poukisa w ap goumen dèyè rezon konsa? Jezikri pa mete pou nou gen rezon. Li menm di si yon moun ba nou yon kalòt, vire lòt bò a ba li. Si yo mande nou pou nou pote yon chay, yon kilomèt, pote l plis pase kilomèt yo mande w la. Ebyen, Jezikri pa vin, pa t vini. Jezikri pa rele nou pou n ap chache rezon, men Jezikri rele nou pou nou fè travay li. E lè w ap preche levanjil, gen de pafwa otè a di, ou soud, ou fè, ou soud, ou tande ou fè kòmsi w pa tande, ou wè ou fè kòmsi w pa wè. E gade non, je w louvri, ou pa wè anyen, paske ou gen yon misyon sou tèt ou, misyon se mennen moun a la repantans. E levanjil la bèl mesye. Ah men lè n ap gade atravè de rezo sosyo, atravè de legliz yo, e pa lè sa a Jezikri kite, e se sa k fè Jezikri p ap resevwa l, Jezikri p ap resevwa levanjil sa a mesye, levanjil sa a n ap preche, levanjil imilye moun nan, levanjil depi sè a nan peche, nou pa pral priye avè l, depi frè a tonbe nan peche, depi sè a tonbe nan peche, nou pa vle wè l legliz la ankò, nou pa nan pa chache pale avè l ankò, legliz lage, nou pa ba l lanmen ankò, paske l tonbe nan peche, nou p ap voye priye ansanm avè l. Kris la p ap resevwa l nan men nou non mesye, si nou pa sonje n ap fè kòve mesye, e kòve n ap fè, pase moun ki kanpe deja, li pa bezwen moun pou ba l men pou l leve, men se sa k tonbe atè a, se li menm nou ta dwe bay men pou leve, e se li menm n ap choute atè a, e li menm n ap krache sou li, e li menm n ap voye jete. Nou pito mache avèk mouton ki gare a yo, avèk mouton ki k ap bay lèt yo, pase mouton k ap bay lèt yo, ou bezwen lèt pou w bwè, men sa ki pa gen lèt yo, ou pa bezwen yo, pase yo mèg. Men se pa sa non, e pa sa levanjil la mande, levanjil la mande, e pou sa k fò a, sipòte sa ki fèb la, si l tonbe, e paske l fèb, ba l men pou l leve, e pa imilye l frè m, e lè w imilye l jodi a, demen si Dye vle, w ap jwenn yon lòt moun imilye w tou. Levanjil la pa pou nou mesye, pa fè sa nou vle avèk levanjil la, pa betize nou avèk levanjil Kris la, afè moun n ap bay ofrann, nou pa resevwa l poutèt li nan peche, pa betize nou avèk karaktè Kris la mesye, pa betize nou avèk levanjil la, kote w jwenn bagay konsa non, ou bagay konsa pa nan labib non mesye, si n ap mete legliz la se nou k Bondye a, e pou nou mete se nou k Bondye, epi bay ekri bib pa nou, pa sèvi avèk bib pa Bondye yo, bay fè bib pa nou pou nou mesye, pase gen anpil bagay mesye, m poko jwenn nou fas a fas pou m pale avè nou, e m poko preche e fas avè nou, m poko preche nan legliz non, men mesye m pa kache di nou, si nou ta wè yon lè nou ta tande, nou ta envite yon moun oubyen nou ta tande, e frè Luckson Joseph mesye, ki ta rive nan yon legliz konsa mesye, koumanse ranje kò nou mesye, pase jan m kanpe la mesye, m gon nèg k ap di m pale, pale preche levanjil mwen an, pase levanjil la, preche ansyen levanjil la, preche levanjil Kris la te mouri kite pou li a. Nou menm n ap preche levanjil 2023, n ap preche levanjil, n ap panse levanjil 2024, men levanjil la se ansyen levanjil la mesye. Si nou sèvi avèk ansyen bib yo, e poukisa nou pa sèvi avèk sa bib la di a? Poukisa nou pa sèvi avè l? E ou menm tou frè m, ki poko fè lapè avèk Kris, ou gen bon kè se vre, men bon kè w p ap ka sove w non frè m. Wi ou gen bon kè se vre, yo p ap repouse w legliz la se vre, Yo pa ka pouse de w met deyò a se vre. Men gade non frè m, si Jezi pa antre nan lavi w, sa pa vle di w ap sove non. Ou renmen bay ofrann se vre, ou renmen bay ladim se vre, men sa pa vle di w ap sove non. Paske Mèt la di, bon zèv ou p ap fè w chape lanfè. Byenke w gen bon kè w bon se vre, byenke nan sitiyasyon w ye a, yo p ap imilye w, men w gon bagay pou w fè la, ou gon bagay pou w fè la. Li bagay sa li menm, li nan Revelasyon 3 vèsè 10, li di gade non, li di mwen kanpe nan pòt la m ap frape, si yon moun tande vwa m, si li louvri pòt la pou mwen, m ap antre, m ap manje avè l, e li menm l ap manje avè m. Ilèvrè, Jezikri p ap imilye w, e lòm pa gen dwa imilye w, men w p ap ka sove frè m, byenke w gen bon kè se vre, men si Jezikri pa anndan lavi w, w ap fè bon, w ap fè mal la tou, men lè Jezikri antre nan lavi w, ou p ap kapab. Ou p ap kapab viv konsa ankò. Pase gade non, lè apòtre Pòl, lè Pòl, lè Sòl t ap kraze legliz, Sòl te gen yon bagay, Sòl t ap travay pou yon misyon, Sòl t ap travay pou dyab, Sòl t ap travay pou farizyen yo, Sòl t ap travay pou direktè lalwa yo, Sòl t ap mache kraze legliz. Nan Travay 8 w ap jwenn sa. Sòl t ap mache pèsekite legliz. E gade non, l pa t ap fè yon bagay lè l te wè chèf pou l te kouri non, pase sa l t ap fè a, yo te òdone l, yo te ba l dwa, li te gen dwa, li te gen papye ekri nan men l, e pou l te kapab kraze kretyen yo, pase l t ap travay pou dyab. Men il sifi ke Bondye frape misye, misye tèlman vin renmen levanjil, misye tèlman vin dakò pou l mache avèk levanjil. Nan Galat 2, vèsè 20, li di, Si je vis maintenant, non c'est moi qui vive, c'est Christ qui vit en moi. Li di, si w wè m, li gade non, li di, mesye, si w wè m ap viv kounye a, se pa mwen k ap viv la non, men se Kris k ap viv nan mwen, se Kris ki rele m, se Kris ki chwazi m. Depi w wè m, ou wè Kris. Menm jan otè a chante, li di, sanble Jezi se dezi m, lè mwen sèl ou pami moun, sanble Jezi nan tout vi m, mwen vle sanble Jezi. Ou menm ki vle sanble Jezi, sispann imilye moun. Ou menm ki vle sanble Jezi, fè efò, leve kote w ye a, soti kote w ye a, pou w kapab sanble Jezi. Gade non, sanble Jezi se dezi yon kretyen ta dwe ye. Jezi Kri pa t konn fouye bouch nan afè moun. Ou menm ou pa ka fouye bouch nan afè moun tou. Jezi Kri pa t konn vòlè, ou pa ka nan vòlè. Jezi Kri pa t konn bay manti, ou pa ka bay manti. Jezi Kri pa t konn viv nan peche, ou pa ka la e pou ta dakò pou fè tout tan w ap viv nan peche. Gen de pafwa, ou gen dwa nan peche a se vre. M konprann ou ka tonbe. Labib di jis la ka tonbe 7 fwa, men li p ap rete atè a. E otè a chante l nan 19 Kreyòl Chant d'Espérance. Li di, e si pafwa je suis tombé, par la puissance m'a relevé, précieux nom de Jésus. M konprann ou ka tonbe vre, men lè w tonbe a tou, fè efò pou wè si w a leve non frè m. Lè w tonbe a tou, fè efò non, fè efò non. Ou menm dyab mare, ki poko, ou poko ka al legliz, ou poko ka ale legliz chak jou, men yon lè bat pou wè non si w a ale, bat pou wè non, paske Bondye ba w otorite, Bondye ba w pouvwa, Bondye ba w otorite pou w dirije lachè a, pou w dirije fòs tenèb yo, paske nan 3 Kreyòl Chant d'Espérance, li di si ou vle kase tout kòd vye peche, gen fòs nan san Kris, sous Kalvè a, k ap lave tout peche nou yo, gen fòs nan san Kris, gen fòs nan san Kris, ak yon sèl sakrifis. Gen fòs nan san Kris. Si w vle sèvi Bondye fidèlman, gen fòs nan san Kris. Men li di bon zèv ou yo p ap fè w chape lanfè. Menm lè w te mèt te bay tout sa w genyen, menm lè ou t ap mache fè legliz agoch, w ap mache fè legliz adwat, depi Kris pa nan lari w, se lave men siye atè. Menm si lemonn antye konnen w kòm bishòp, men Kris la pa konnen w. Pase tout moun, Kris la konnen. Li gen non l ki ekri nan kaye l. Li gen non l ki ekri nan kaye li. Li gen non l ki ekri nan kaye l. Gade non, gade non, gade non. Byenke gen non moun ki ekri nan kaye a, gen non moun ki ekri a plim ble, men gen non moun ki ekri a plim wouj. Sa vle di men non an nan kaye a. Pase gen yon dimansyon k pou pase. Lèv ou dwat, e non ekri nan kaye Bondye a a plim ble. Men lè lèv ou pa dwat oubyen w tonbe, non ekri a plim wouj. Gade non, gade non. non. Ou pa bezwen pè. Bondye pral ekri non a plim ble a. Pase lè bagay depi ou wè wouj, wouj la li menm li pa, wouj, wouj pa yon bon koulè non. Gen de kote ou wè li ka bon men gen de kote li pa bon non. Limyè wouj, si se ta chofè ou ye, depi ou wè limyè wouj, kanpe. Pase si w travèse w ap fè aksidan. Kanpe la, kanpe la. Sinon ekri a plim wouj nan kaye syèl la. Si l pa gentan efase l, mete l a ble. Si w tonbe w mouri, ou pral nan lanfè frè m. Ou mèt te gwo bishòp, ou pral nan lanfè. Ou mèt te gwo predikatè, ou pral nan lanfè. Pase plim ou, e lè w ap fè priyè, di Seyè a konsa, efase non m ki ekri a plim wouj la, ekri l a plim ble a. Ou wè sitiyasyon m, ou wè kalamite m, ou wè eprèv mwen, retire l, retire non m a plim wouj la, mete l a plim ble a, e plim wouj la, e lè w tonbe nan fònikasyon, e lè w tonbe nan peche, e lè w tonbe nan vòlè, e lè w fè yon bagay ki pa bon devan je Bondye, e lè w nan yon bagay, nan yon kote w poko ka soti, pase si w tonbe w mouri la, e pa gen pou, pa gen lechwa la non, pase rezilta, se a plim ble pou l ye, li pa ka avèk plim wouj, li pa ka avèk plim wouj, gade, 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 e lè w nan konvèsasyon, pa gen anyen k pa ka fè. Oh gade non, tout renmen w pa ka renmen avèk yon fi, e pase l pa dakò pou l kanpe pran pawòl nan men w, e pase lè w rele l, li pa vle pran telefòn nan, depi l kòmanse pran telefòn, si w wè w pa renmen, e gen dwa se manti w t ap ba li, li dekouvri w se manti w ap ba li, li konnen w gen madanm, li konnen w gen mari, men gen yon lòt rezon ankò, si fi a dakò pou w pale avè l, li dakò pou l kanpe, si l pa renmen avè w se paske w pa jènjan. Paske depi fi a kanpe, se a sa w pral di l la l pral dakò. Men si pa gen konvèsasyon, p ap gen antandman. Si w pa pale avèk moun yo ki poko fè lapè avèk Kris la, kòman w pral fè enjeksyon sa a nan yo? Paske levanjil la se kouwè kowonaviris li ye. Depi w dakò fonksyone avè m, m gen kowonaviris m ap ba ou l, m ap ba ou l kanmenm. Paske depi m ouvè bouch mwen, gen yon lè k ap soti nan bouch mwen. Lè m estènen, gen yon lè k ap k ap estè, k ap, e, k e, k ap, k ap, k ap soti anndan m. Ebyen, avèk lè sa a, m ka kontamine w wi, frè m. E depi w byen avèk yon moun, depi w gen Bondye anndan w, w ap kontamine l, w ap kontamine l. E l pa ka kontamine w, paske se sèl ou ye. Se ou menm ki dwe sale vyann nan. Vyann nan pa ka sale sèl la. Kòman m fè wè m tande si w ta zanmi a entèl, entèl ap fè w chite. Ou poko gen Bondye anndan w frè m. Ou poko fè lapè ak Kris. Ou poko konn sa k levanjil. Menm jan avèk Farizyen yo, yo envite Jezi lakay yo. Yo pa konnen ki moun Jezi ye. Gade, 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 gade. Lè w gen prezans Bondye nan lavi w, menm si nèg la t ap di vye blag la la, menm lè bouch li chape l di l, li gen pou l eskize w, li gen pou l di padon. E gen de konvèsasyon nèg la pran. Ou pa bezwen ap di men òm de Dye rive, pa fè grimas konsa non frè m. Ou pa bezwen fè grimas lè w rive yon kote w ap di men òm de Dye. E pou yo gentan gade, pou yo santi ke konvèsasyon sa a pa bon, menm parèy li yo ap di, mesye respekte sèvitè Bondye. Respekte sèvitè Bondye. M sonje etan m te Sendomeng, etan m pral nan yon legliz, m pral preche, m ap mache apye, epi gen yon seri de bòkò ki kanpe ki wè m, yo rekonèt mwen, bòkò yo di m moute machin nan, e si m pa t konn levanjil, m t ap di m p ap moute machin bòkò, men m moute machin bòkò a, li te gen yon bagay lwa l t ap pase, epi l di òm de Dye moute machin nan, mesye, mesye ban m fèmen mizik la, pase òm de Dye anndan machin nan, ilèvrè m anndan machin nan vre, machin nan pa pou mwen, men depi m antre a, e gade non m pa bezwen di, e pa dwa m pou m di nèg la, e fèmen mizik li, machin li se pa l li ye, men ou konnen m gen yon Bondye anndan m, m pa bezwen, m pa, m pa bezwen di bagay konsa, li menm menm, li fèmen mizik li, epi l al depoze m devan legliz la, apre sa l tounen, wi se sa l ye, lè se kretyen w ye, gen de ma, gen de, gen de tripotay, moun nan pa ka vin fè l avè w, si w wè l vin fè tripotay avè w paske l konnen se landjèz ou ye. Men nou mèt pa tande m zafè nou, men m ap preche a la glwa de Dye. E paske se landjèz ou ye. Si w pa t landjèz, li pa t ap vin di w landjèz. E lè gon bagay pase, l ap rele w, l ap ba w tripotay, e paske l konnen w se machann zen w ye, se sa k pou fè kè w kontan. E se sa k pou fè w souri. Men mwen menm ou p ap ka parèt avè l devan m. Pase mwen m gon mòd, e moun pa ka fè tripotay avè m pase lè w ap vin di m men sa entèl di oubyen men sa entèl fè, mwen se pou moun ki pa la, se pou li m ye. Ki kou te gen rezon ou pa gen rezon, depi nou pa parèt nou de, e sa k pa la m pou li. Pase li pa la, li pa la men fò l gon moun ki kanpe pou li. O o, fò l gon moun ki kanpe pou li, anben l pa la m kanpe pou li, nou pa ka fè kò sou li. E sa k fè pa gen moun ki janm rele m esplike m tripotay, pase sa k pa la a, se pou li m ye. Li pa ka fè zewo. Non, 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 li pa ka fè zewo. M pa janm wè kote Jezikri te fè zewo. Jezikri ap fè 1. Men li pa janm fè zewo. Mwen, anben ou menm ou gentan vin ban m tripotay sou li. Mwen menm m pou li, pase l pa la. Men jounen jodi a, lè y ap ba nou tripotay, se sa pou fè kè nou kontan, pase Labib di sa klè tou, Labib di tripotay dous nan zòrèy moun ki vle tande l. Tripotay bon nan zòrèy gason landjèz ki vle tande l. Tripotay dous nan zòrèy fi landjèz ki vle tande l. E gade non, menm jan w ap pale, w ap pale moun nan mal ki pa la, ou menm tou y ap pale w mal tou. Se sa l ye, sa w fè se li w ap wè. E alò e konsa frè m avèk sè m, e labib pa kite pou nou imilye moun. Labib pa kite pou nou imilye moun. Men labib rele nou e pou nou mete tèt nou ansanm. Labib rele nou e pou nou mete tèt ansanm. E m ta renmen sa tou frè m avèk sè m, ou menm ke moun ap imilye, gade non, e m ap preskri w yon medikaman. Ou menm ki santi ke y ap imilye w, m ap preskri w, m ap ba w non yon moun. M ap ba w non yon moun, se djòb li sa. Retire moun nan lamizè. E retire moun nan soufrans. Retire moun anba imilyasyon. Retire moun anba pale mal. Demare moun ki mare. Dechennen moun ki anchene. Ki rele Jezi de Nazarèt. Se nèg sa. Apre sa, si w pa gen l, w ap pase mezi wi, w ap pase mizè. W ap pase mezi wi, y ap imilye w. E nan sa w kwè a pa ka delivre w. E nan sa w mete konfyans ou a pa ka libere w vre. E men, e gon nèg, e si l vle leve w, li ka leve w menm jou a menm. Oubyen l ka pran 2 mwa, li ka pran 3 mwa, li ka pran 4 mwa, li ka pran tan l pran an. Oubyen l ka pa janm leve w tou, men l ka leve w. Nèg sa m ap di w la, e degaje w si w pa genyen, bat pou w mete l anndan vi w, ki se Jezi Kris de Nazarèt. E nou wè se pa lwanj n ap fè pou granmèsi. E men si nou ta pran vèsè pou nou site, n ap prèske site tout vèsè anndan Labib. Se djòb li sa, se repare moun. E nou pa wè yon moun ki te rive devan l ke l pa repare l. E mekanisyen sa e li, e nan men l mwen ye. E nan men l mwen ye, se li k ap travay pou mwen. E se li menm ki mekanisyen m a chak pàn ke m genyen m al prezante nan garaj la. E li pa janm refize m. Li pa janm di m vin twòp. Li pa janm di m anreta. E li pa janm repouse m. Ki se Jezi de Nazarèt. E nou wè nan 1 Samyèl 2, e vèsè premye a kontinye, nou wè te gen yon fi ki te imilye anpil. Nou jwenn Ana te imilye anpil. E poukisa Ana te imilye anpil? E pase Ana pa t kapab fè pitit. E dwa a Pelina, e se pou l te imilye l. Se pou l te rele l manman milèt, e pou l te kritike l, e pou l te pase l nan betiz. Pase Ana pa t ka fè pitit. Àn pa t ka fè pitit. Men gade non, e nan menm vèsè sa a, e Bondye te delivre l. E w ap wè nan vèsè 8 la, li di, Dans la poussière, il retire les pauvres, et du fumier, il retire l'indigent. Il les fait asseoir avec les grands, et les grands de son peuple. E sa vle di ke, e bon, Bondye, Ana di, e se Bondye ki retire m nan pousyè a, e se Bondye ki retire m anba imilyasyon an, e se Bondye ki retire m nan fatra a, e Bondye ki ban m men ki fè m leve, e li mete m chita avèk gran yo, e se pa tout gran non frè m, avec les grands de son peuple, e se Bondye k konn leve moun an dinite, e se Bondye k konn travèse avèk moun, e Bondye ki konn libere moun, e Bondye konn repare moun frè m. E nou wè, nou di nou p ap site yo, e pou nou ta al di David ke yo te imilye, yo te mete l anba raje, Bondye imilye, nou pa pral di bagay konsa pou n al di fanm ki te gen 12 an pèt de san, e nou p ap di bagay konsa, bagay sa yo twòp anndan labib mezanmi. Si nou ta diw bagay sa, bagay sa yo twòp pase djòb li se repare, pou nou ta pran egzanp de Batime ki te avèg, yo tap imilyel Bondye geril, bagay sa yo twòp, si nou ta pran ankò e fi a ki te gen pitit li ki te mouri, E nou t al pran Laza ki te gen 4 jou. Lè Jezikri pral bò kote l, yo di, Ey, ou pa ka pwoche la non. Pase nonm sa a mouri lontan, nonm sa a santi, ou pa ka pwoche la. Epi Jezi di, Kite m ale. E kite m ale, kite m ale. E sa kwè m di w li pa janm two ta do. Li pa janm two ta pou Kris la repare lavi w. Li pa janm two ta pou Kris la repare w, frè m. Li pa janm two ta. Toutotan ke w gen souf de vi, mekanisyen an la, e garaj la la. Vin enskri non w non, frè m. Vin enskri non w non nan kaye de vi a. Y ap toujou imilye w wi, frè m. Y ap toujou imilye w wi, sè m. E se pa fòt yo non. E pa fòt yo y ap imilye yo. Pase nan 1 Samyèl 16, e gade non, e Bondye t ap pale avèk Samyèl, li di, L'homme regarde à ce qui frappe les yeux, mais Letènèl gade o kè. Depi w pa ka woule yon bèl machin, yo p ap ba w valè. E depi w pa nan yon bon travay, yo p ap ba w valè. Depi w pa gen yon bèl soulye nan pye w, yo p ap ba w valè. Depi w pa gen lajan, yo p ap ba w valè. Paske se sou sa yo gade. Men se sèl Kris ki pa konn imilye moun. E sèl Kris ki pa konn mete moun deyò. E sèl Kris wi, gen nan legliz ou rive, depi ou pa ka peye ladim nan, ou pa ka peye ofrann nan, ou pa manm tou, ou pap dirije, ou pap preche, ou pap fè anyen, ou pap travay, ou pap di fè anyen anndan legliz la. Paske ou pa ka reponn a bezwen legliz la. Men Jezikri bezwen w frè m. Jezikri bezwen w. E l bezwen se pa pou anyen l bezwen w. Li bezwen w pou l retire fatra, li bezwen pou l retire w nan fatra. Li bezwen pou l leve tèt ou byen wo. Lè w vin jwenn Jezikri ou menm, gade non, e gade pa panse lè w vin jwenn Jezikri, e ou menm k ap vin fè byen pou Jezikri. Jezikri pa bezwen byen nan men w non frè m. Jezikri pa bezwen byen nan men w non sè m. Jezikri vini pou l sove w. Ou pa ka sove Jezikri, ou pa ka fè anyen pou Kris la non. Paske nou t ap di sa deja. Jezikri vini pou pa pèdi, paske l pa t kreye lòm pou lòm pèdi. Men pa konnen poutèt w ap fè tounen misyonè, poutèt w ap preche levanjil, e pou ou l ap bon frè m. Se pou ou l ap bon. Ou pa wè lè yo te pran Jezikri, e lè yo te vin arete Jezikri, tout moun kouri kite Jezikri. Sèl Jezikri ki rete pou kont li. Pa gen youn nan disip yo ki itil Jezikri. Pa gen youn ki itil li. Pyè te fè pwomès, li di Jezikri konsa, Gade, menm lè mouri vini, m ap mouri. Manti l bay. Jezikri konnen li te bay manti, li di kòk la p ap ko chante 3 fwa w ap di ou pa konnen m. Lè w vin jwenn Kris, ou pa vin jwenn Kris kòmsi ou vin ede Jezikri non, ou vin ede tèt ou frè m. Granmoun lontan yo gon pwovèb ki di, e latanye fè e fè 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 fèy li se pou pare rasin li, se latanye, se ou menm ki fè pitit ou pou pitit ou ede w, men Kris la fè w li menm, li te sèlman fè w pou l adore w, li wè li wè w pa vle adore, li fè tout estrateji pou pa pèdi. Men, e pa ou menm ki pral vin fè e Bondye yon vrè Dye. E pa ou menm k ap chante, k ap ba l adorasyon, ou konnen si w pa adore, e pa gen moun k ap adore. Manti w bay frè m. Ou kite legliz la, ou pa chante, Bondye ap jwenn moun ki chante pou li. Mwen m vin la m ap preche la, poutèt m pa gen bann moun k ap tande m, e m vin pa preche ankò, Bondye ap pran lòt moun fè yo preche. Pase Bondye pa manke moun. E poutèt sa Eli te fon ti dyòlè. E poutèt Eli kanpe e devan Akab avèk Jezabèl, li touye 950 pwofèt. E gade non, e misye ap fè dyòlè la, Jezabèl voye yon mesay bay misye, misye ap kouri, misye di, Ey Bondye, pa kite m mouri non, se sèl mwen k rete. E ou sèl, e ou konnen ki e ou k pi gwo dirijan, ki pi gwo predikatè, ki pi gwo bishòp. E gen nèg ki pi wo pase w frè m. Gen nèg lemond antye poko konnen yo men ki pi wo pase w. Ki pi wo pase w. Ou menm, ou ka la, tout moun wè w, men gen nèg ki pi wo pase w, ou gwo bishòp, ou gwo predikatè, ou gwo evanjelis, e gen nèg ki pi gwo pase w. E si w kite nèg yo nan mond la toujou. Ou menm, w ap pouse kò w. W ap pouse kò w, w ap imilye yo, epi nèg la nan mond la li poko vini, e l ap pi gwo pase w, e l pi gwo pase w menm. Non l ekri nan kaye syèl la, l ap pi gwo pase w, men l ekri a plim wouj. Li konnen w pral yon gwo evanjelis, yon gwo predikatè vre, non w nan kaye syèl la ou p ap pèdi, men l ekri l a plim wouj. E poukisa l ekri l a plim wouj? E paske w poko vini. Ou poko vini, li gen lalwa pou l sove w, li gen dwa pou l sove w, non w nan kaye syèl la, men l ekri a plim wouj. Pou ki rezon? Ou poko vini. Men il sifi ke ou vini, ou remèt Kris la lavi w, epi l ekri l a plim ble. Epi l pral kòmanse travay avè w. Ou pa wè Sòl, lè Bondye voye Ananyas al priye avè l, Ananyas pa vle ale. Li di, ey, gade Ananyas, pa fè sòt ou avèk Lespri m, m chwazi nèg sa. E pou l pote non m devan gwo yo, devan wa yo, devan tout moun, m ap voye l. Pa jwe avè l, ale. E se konsa vre, e lè Ananyas al priye avèk Sòl, epi e bay kal prason ap sot tonbe nan je l. Gen de pafwa ou menm ou anndan levanjil ou poko konprann, e kal prason bouche je w. E pastè a pa bezwen mete w deyò pou sa. E pastè a pa bezwen imilye w pou sa. E li dwe kenbe w, li dwe kenbe w nan lapriyè. Lè w tonbe, lè w fè yon bagay ki ou pa t dwe fè, w vin tonbe nan peche, se lè sa pou yo kenbe w anba lapriyè. Men jounen jodi a depi w tonbe a, ou tou tonbe nèt. Si w ka leve, leve, si w ka mouri, mouri, ou leve, ou leve nèt. Si w pa dakò pou w leve, ou tonbe, w ap tonbe nèt. Non! E pa konsa. E jan legliz fonksyone, pa gen okenn misyon ki fonksyone konsa sou latè. E menm jwè boul la, lè l ap jwe, ou wè l tonbe. Ou wè l tonbe, ou wè abit la, abit la wè l tonbe, li wè l poko ka leve, abit la fè yon kout siflè, l kanpe jwèt la. Li kanpe jwèt la pou l rele. E pou vin pran jwè sa. E gen de pafwa jwè a pa ka mache. E li oblije al avèk yon ti bagay woulant pou yo pote l soti deyò. E soti deyò, men kote l deyò a tou, e pa lage y al lage l pou l mouri. Men yo gen de doktè k ap pran swen yo. E konsa levanjil la ta dwe ye. Jèn fi sa t ap goumen pou l pa tonbe nan peche, men lè l vin tonbe nan peche, nou blije mete yon ekip ansanm avè l, kenbe l nan lapriyè. E madan marye sa, e maryaj li pa ta ka menase, men maryaj li menase se kont goumen, chak tan komite, bagay, ou blije delege yon ekip chak jou, e chak tan nan semèn nan pou al priye avèk moun sa. Wi, men se pa sa w jwenn nan legliz la, e sa k fè Kris la p ap resevwa l nan men nou, mesye. E m renmen Korentyen 3 vèsè 15 la, m renmen Korentyen 3, le vèsè 15 la nèt. Li di, lè m vini, m ap vin sonde travay yo avèk dife. Si dife a boule travay yo, pa gen nèg k ap jwenn anyen. Gen anpil nèg k ap travay ki p ap jwenn anyen nan men Kris. Paske yo pa travay jan Kris mande pou yo travay. Yo travay jan yo vle travay. E, m konnen levanjil la se yon sistèm li ye, li gen yon mach a swiv li ye. Paske l pa pou mwen. Nan konvèzasyon, chache konvèzasyon. E sèl ou ye, se limyè w ye, fènwa pa ka demere sou ou. Si w ta wè fènwa demere sou ou, konnen w te nan fènwa deja. Fènwa pa ka, depi limyè pa nan kote, fènwa dwe chache yon kote met kò l. Li dwe chache yon kote met kò l. Wi nan konvèzasyon an bon wi frèm avèk sèm yap toujou imilye w menm si nap priye nou mete sijè la sispann imilye moun nap fè sa nou kapab vre men yap toujou imilye w poukisa yap imilye w ou sanble a sa a sa yap di a ou sanble l ou sanble l vre ou sanble l vre e l sou tèt ou li sou tèt ou li nan je w li nan figi w li nan mache w li nan pale w li sanble w e si w kite l pote siyati w tou. Sa vle di ke se sèl Bondye ki pou retire l pou ou. E sèl Bondye pou leve w. E sèl Bondye ki pou pwoteje w. E se sèl Bondye tou ki kapab libere w. Pa gen yon lòt ankò. Pa gen yon lòt. E si w pa genyen l, w ap fè vi w nan la, ou fèt nan lamizè, ou viv nan lamizè, w ap mouri nan lamizè, w ap antere nan lamizè, ou pral nan lanfè nan lamizè, w ap pase mizè nèt. Ah m ta swete w kenbe sa, si w pa asepte Kris, ou nan mizè, ou fèt nan mizè, ou grandi nan mizè, w ap mouri nan mizè, w ap antere nan mizè, w ap resisite nan mizè, ou pral nan lanfè nan mizè, e w ap pase mizè. Sèl Jezi Kris. Mwen sa kòm sa m pa m negosye l mwen. Sèl Jezi Kris ou dwe genyen. Pase se li menm ki kapab fè sa l vle pou ou. E se li ki ka vire dosye yo. Se li k ka al demare w nan bitasyon kay manman w, kay papa w, kay dyab. Se sèl li k ka vole avè w. E gen de, gen de, gen de jan w tonbe, ou pa gen dwa janm leve. Gen de jan w tonbe ou ka leve, men gen de jan w tonbe, se sèl Kris la k ka leve w. E li bèl lè w ap pase mizè avèk Jezi nan lavi w. Pase Labib ba nou istwa de moun. Li ba nou istwa yon nonm rich avèk Laza. Nonm rich la te gen tout sa l te bezwen, men l pa t gen Jezi Kris. E Laza li menm, li t ap pase mizè, li t ap travay, li yo te imilye l. Li t ap soufri vre, men l te gen Jezi Kris nan lavi l. E sa ki bon lè w gen Jezikri nan lavi w, menm lè w ap pase mizè sou tè a, ou p ap pase de mizè. Men lè w pa gen Jezikri nan lavi w, w ap pase mizè sou tè a, e w genyen ankò pou w al pase mizè nan lanfè, mizè p ap janm fini pou ou. Men si w ap pase, si w ap sèvi Jezi Kris, e Jezi dakò, e pou w pase mizè sou tè a, e m pa gen pou m plenyen, m pa gen pou m rele, m pa gen pou m kriye, m ap fè kè m di. Otè a di, mwen pa gen pou m plenyen, ni soufrans ni bezwen. Kris te avèti, sa gen pou l vini, li p ap dire lontan, byento l ap sispann. Sa vle di gen de mizè w ye la, se nan yon pasaj ou ye, li gen yon lè l ap sispann. Men se si se konsa mizè ap rete l ap sispann non. Men se yon moun ki pou pale pou ou. Paske otè a chante, li di lè Letènèl pale, letènite anvayi. Nan sa w ye a si w poko delivre, se pale Kris la poko pale. E nan sitiyasyon, nan imilyasyon w ye a, si w poko delivre, se pale Mèt la poko pale. Men lè l pale letènite ap wè l, e letènite ap anvayi, e tout moun ap wè l li pale. A wi. E lè Letènèl pale, tout moun ap wè l pale. Ou pa menm bezwen di Letènèl pale, men tout moun ap wè li pa, li pale. E de moun sa yo vin tonbe, yo mouri. Laza mouri, e nonm rich la mouri. Men Laza li menm, li t ap travay. Byenke l t ap soufri, men l te gen Jezi nan lavi l. E m ap tou voye konsèy sa a pou ou menm k ap tande nou e ki gen pou tande nou tou. Gade! Pa kite lamizè fè w renye Jezi Kris. Pa kite lamizè fè w pa al legliz. Pa kite moun k ap imilye w fè w pa al legliz. Pa kite moun ki pa gade w pou moun e fè w pa al legliz. Pase Laza te imilye e kay nonm rich la men l te rete la. E pase gen de bagay e Bondye kite nan vi w men l kite l pou w ka bay temwayaj lè l delivre w. E sa kwè depi w pè mizè, ou pa bezwen antre nan levanjil. Depi w pè soufrans, ou pa bezwen antre nan levanjil. Depi ou pè imilyasyon, ou pa bezwen antre anndan legliz. Paske se anndan legliz yo imilye moun plis. Se anndan legliz yo imilye moun plis. E poukisa w di sa, e frè Luckson, sèvitè Bib Kreyòl la, poukisa w di sa? M ta pral reponn ou. M ta di w tout kote Jezikri antre, nan lakay tout moun Jezikri antre, e m pa wè kote yo te mete do l deyò. Men Jezikri antre anndan tanp la, yo pouse do Jezikri, yo mete l deyò. E poutèt verite, sa vle di predikatè, evanjelis k ap preche, si w wè w al preche yon kote, ou preche levanjil nan dimansyon levanjil preche, ou wè yo pa mete w deyò, di Bondye mèsi. Pase mèt levanjil la yo te pouse do l, yo mete l deyò. E ki te mele m yon moun pouse do m met deyò. E si se sou mwen sa kòmanse, mèt levanjil la di si m al yon kote yo imilye m, yo pa resevwa m, souke pousyè pye m bay. Souke pousyè pye m bay, ale ale m. Levanjil la bèl, levanjil la pa ka fè gwo ponyèt. Levanjil la pa nan fè gwo ponyèt. Levanjil la e pa nan fè blòf li ye. E men Laza t ap soufri, men Laza te gen Jezi nan vi l. E m ta vle kèlkenswa imilyasyon, e kèlkenswa kalamite, e kèlkenswa toumant, m ta vle pou w gen Jezi ansanm avè w. M ta vle pou w gen Jezi nan vi w. M ta vle pou w gen Jezi nan nanm ou. E byenke gen de pafwa, e sa pa vle di lè Jezi nan lavi w, sa pa vle di ke lanmè yo pa move. Wi, lanmè yo move. Sa te rive disip yo. Disip yo te avèk Jezi nan bato a, men sa pa t enpeche yo ke vag lamè a te leve. Sa pa t enpeche yo ke lamè a te vle plonje bato a. Sa pa t enpeche yo pou kè disip yo te kase. Sa pa t enpeche yo pou kè disip yo te sote. Men sèl sa m renmen, Jezikri te nan bato a. Sèl sa m renmen, lè nèg yo, tout sa nèg yo ap fè pou yo retire dlo, yo pa kapab, men nèg yo gen yon moun pou yo rele, men sa k bèl la, pase Jezikri te nan bato a. Men si Jezikri pa t nan bato a, mesye yo t ap peri. E sa k bèl lè w gen Bondye nan vi w. Maladi a ka atake w, pase Labib di sa klè. Le malheur atteint souvent les justes, mais Letènèl delivre toujours. Malè ap toujou rive moun k ap mache dwat yo. E y ap toujou pale moun k ap mache dwat yo mal. Y ap toujou imilye yo. Men, Kris la ap toujou ka delivre w. Men pou delivre, fòk ou gen Jezi nan lavi w. Disip yo te delivre, se paske yo te gen Jezikri nan bato a, epi yo pale, yo rele Jezikri, epi Jezikri pale avèk van an, li pale avèk lamè a, epi lamè a sispann. E paske yo te gen Jezi nan vi yo. Sa vle di ke frè m avèk sè m, ou menm ki gentan fè lapè avèk Kris, E yo pa bezwen pè gwo van yo. E otè a chante, li di, ak Kris nan bak mwen, mwen pa pè gwo, mwen pa pè tanpèt la. M pa pè tanpèt la lè m ap travèse lòt bò. E lè Jezikri nan lavi w, ou pa bezwen pè tanpèt yo. Ou pa bezwen pè gwo van yo pase Kris nan lavi w, Kris nan lespri w, Kris nan nanm ou. Ou pa bezwen pè anyen. E men e si l pa nan vi w frè m? E si l pa nan vi w sè m? E kisa w ap fè lè gwo van yo vini? Kisa w ap fè lè gwo espedisyon yo fèt dèyè w? Lè yo rele w pou yo pike w a minwi kiyès k ap parèt pou ou? Kiyès k ap parèt pou ou frè m? E ou k ap parèt? Se ou menm k ap parèt. Pase depi yo rele fò gon moun parèt. E fò gon moun parèt. E gwo seremoni fèt, fò gon moun parèt. Men ap gon moun parèt. Men moun k ap parèt la se Jezikri li ye. Swa ou wè yon bib, swa ou wè yon chan desperans, swa ou wè tout moun tèt anba, yo ap wè yon imaj ki reprezante Jezi Kris. Men gade non, e sa y ap wè a, yo pa ka pike l, paske Jezikri reponn pou ou, paske Jezikri dakò, men m pa kache di w frè m, sè m, si w pa gen Jezikri nan lavi w, lè yo rele w se ou k ap parèt, se ou y ap pike, se ou k ap mouri. Lè yo rele w pa gen Jezikri, ou pa gen Trinite kanpe pou ou, se ou k ap parèt, se ou y ap pike, se ou k ap mouri. Pa gen moun ki pral mouri pou ou. E aswè a nou ta santi ke aprè midi a frè m avèk sè m, ou menm k ap koute nou, ki gen pou koute nou sou radyo Ansyen Levanjil la, e nou ta sis, n ap mande w, n ap mande w kòm yon 3 bagay, nou ta dwe mande w plis men lè a vole sou nou. E premye bagay n ap mande w, sispann imilye moun. E dezyèm bagay n ap mande w, si w pa gen Kris nan vi w, fè, fè, fè efò pou mete Kris nan vi w. Fè efò mete Jezi nan vi w. Fè efò mete Jezi nan vi w, e pase depi Jezi pa nan vi w, lavi w ap gaspiye. Lavi w ap gaspiye si w pa gen Kris nan vi w. Fè efò. Fè efò. Pa sispann imilye moun. Fè efò pou mete pou mete pou mete lavi w nan men Bondye. Pase depi lavi w nan men Bondye, ou pa bezwen pè anyen. Ou pa gen anyen pou pè paske Kris nan vi w. Si l pa delivre w maten, l ap delivre w aswa. Si l pa delivre w aswè, e l ap delivre w kèlkelanswa lè l ye a. E nan lè l ye a, l ap delivre w, e nan lè l ye a, e paske Bondye kapab. E pa di l mize twòp. Non, li menm si w wè l poko fè kèk bagay pou ou, se li k konn pou ki rezon ki fè l poko fè l, men Bondye granmoun, Bondye fè sa l vle. E si tou e nou gen nimewo telefòn sa a, e si tout fwa ou pa o si tout fwa gen bagay nou di la yo oubyen gen kèk bagay ou ta renmen ou ta bezwen kèk enfòmasyon ou kapab rele nou nan nimewo sa ou wè a ki nan paj la e se nimewo frè Luckson Joseph n ap viv nan Chili. E kèlkennonswa ou ta vle avanse nan labib e nou gen yon lòt paj tou ki se sèvitè bib kreyòl la e nou fè etid sou li nou bay tan pou poze kesyon. Pase sa a la e mesaj li ye e nou va pran kesyon men e e nou nou fè emisyon nou fè emisyon sou paj sa a e nou fè lendi e nou fè nou fè nou fè lendi nou fè lendi nou genlè nou fè l mèkredi tou m kwè. M pa fin sonje jou yo byen, epi nou fè l nou fè l vandredi, nou fè l 3 3 fwa pa semèn. E lè sa a nou nou pran tout kesyon nèt. Ou vle rele nou an dirèk, rele nou an dirèk pou poze nou kesyon. Ou vle ekri nou nan kòmantè, ekri nou. E paske mèt la e rele pou nou preche, n ap preche. E n ap preche pito nou preche ke yo pa resevwa nou, ke nou menm nou pa preche. E pase mèt la konnen yo ka pa resevwa nou. Li te, e sa wè l di si n al yon kote, e yo pa resevwa nou souke pousyè pye nou vire do nou ale. Alò se la ke nou rete frè nou avèk sè m yo. E nou swete ke, e ke ou sispann imilye moun. Epi ou menm ki poko gen Kris nan vi w, e bat pou mete l nan lavi w. E se se konsèy sa a ke sèvitè w ba nou. E si nou, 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 si nou pran l ap bon pou nou. E l ap bon pou nou, paske lòm p ap janm pa imilye w. Se lè w gen mwayen, se lè w gen kapasite, moun p ap imilye w. Men depi ke w pa gen mwayen, ou pa gen kapasite, y ap toujou imilye w. E labib ba yo aksè sa a wi, gen kote l ba yo l, gen kote li pran l tou. Gen kote li di w gade nan Samyèl 16, li di l'homme regarde à ce qui frappe les yeux, sa vle di li di lòm nan gade sou sa ki frape je l. Nan Jak 2, li li di si w ap gade moun sou si w ap gade moun sou figi w peche, men li konnen w y ap gade. Lesansyèl la, men sa m renmen nan 1 Samyèl 2, vèsè premye a kontinye a, se Ana di se Seyè a ki te leve m nan pousyè a. Sa vle di ke depi w gen Jezikri nan lavi w, e sa vle di ke lavi w li menm, lavi w ka repare paske pa gon lavi ke moun nou wè Jezikri te kontre avè, ke l pa t repare l. Si lavi w, ou menm ki santi lavi w ke gen pwoblèm, ou mare anba dyab rasyal, anba pèsekisyon tou, si w vle w kapab rele nou sou nimewo sa a, epi n ap kapab priye pou ou a la glwa de Dye, e pou nou kapab anrejis, pou nou kapab mande Bondye, e pou l anrejistre non w e nan liv de vi a. E pase nou ka fè sa nou menm. Nou ka fè sa, nou gen manda pou sa tou, e Bondye ba nou otorite pou sa, e pou nou priye pou ou, e pou nou kapab ekri non w e nan liv de vi a. Epi menm lè nou pa priye pou ou pou milyonè non, men n ap priye pou ou pou sove vi ou, paske sa l di nan Matye 6 e le vèsè 33, chache premyeman le wayòm e la jistis. Nou pa ka di w e n ap priye pou ou pou retire w nan lamizè. Si w kite nou menm k ap pale la, nou ka nan lamizè tou, men Kris la li menm, nenpòt lè l ta vle leve yon moun k ap sèvi l, li kapab, li gen mwayen, li gen aksè, e l pa nan silvouplè. Li pa nan silvouplè ak moun, paske se Bondye li ye, li fè sa l vle. E DG nou, n ap mande pou w kapab avanse pou nou silvouplè. Li pa nan silvouplè avèk moun. E sa vle di ke li fè afè l, li fè afè l pou, li fè afè l jan l vle. Li fè afè l jan l vle. Paske se Bondye li ye, se wa dè wa li ye. Nou mande w men ki poko fè lapè avèk Kris, ou ka rele nou. Si w ta vle fè sa nenpòt lè, nenpòt lè w vle fè sa, ou kapab fè sa epi e pou nou priye pou ou a la glwa de Dye. Alò se la ke nou rete, se sèvitè ou, Frè Luckson Joseph, e ki gen paj li ki se Sèvitè Bib Kreyòl, ki gen 2 paj sa yo, ki gen ansyen levanjil la, e nou preche sou paj sa a, men lòt la nou fè etid sou li. Alò nou di w sa, se depi ke ou ta vle avanse, e nou menm n ap avanse. E n ap avanse e moun k ap swiv nou yo, yo di yo pa egrèt dèske y ap swiv nou. Paske lè w konn levanjil gen kèk bagay moun pa ka fè w. Non! Moun pa ka fè w lè w konn levanjil. Se la ke nou rete ke gras Bondye beni w a la glwa de Dye.